Jodi a, sèvis nou mande yo endekse moun ki rele yo, endekse moun ki atake yo. An menm tan, Jean Monard, se yon sosyete nou genyen ki chaje avèk ipokrizi. M sonje lè m te nan Sena Repiblik nan. Lè lajan t ap detounen, nou te denonse bagay sa yo. Premye moun ki te demanti nou, se moun sosyete sivil, anpil nan yo. Te menm gen palmantè ki te bouskile nou. M sonje lè m t ap entèpele Madanm Duvivier Louis. Jodi a, Jean Monard, m sonje sou Martelly, lè n ap denonse men y ap manje lajan an, Lamothe te menm al met yon sikisal bank lan, Bank Santral, anndan Palè Nasyonal. Sosyete a pa t vle tande bagay sa yo. Jodi a, Jean Monard, lajan manje gon pakèt men ladan l. M sot tande Senatè Clark Parent t ap pale de sa. Imajine w, anbasadè Venezuela ki te la a, li konplis nan bagay la. Wi. Jean Monard, lè Venezuela ba w yon kòb a 1 pousan pou peye l sou 25 an, gwo bank entènasyonal yo, ke l la BID, Bank Entèramerikèn pou Devlòpman, Bank Mondyal, Fon Monetè Entènasyonal, y ap ba w li a 13 pousan, Jean Monard. Ou panse yo pral kanpe konsa gade bagay la? Ebyen yo fè moun fèmen nan kòb la pou yo pran l. Jodi an, lè n gade batay politik lan pou lajan an, l ap mache trè byen. Menm si lidè politik yo ta fayi, m wè jèn yo pran dosye a. Sa vle di gen espwa pou nou jwenn kòb lan. Answit, Jean Monard, batay ki genyen la batay politik lan, nou poko rive nan faz kote ke pou n chache lajan an. N ap rele anmwe kounye a pou bare vòlè. Men, nou konnen moun yo. Nou konnen ki bank ki te bay garanti a yon seri de konpayi. Bank yo la. Sa vle di avèk fasilite nou jwenn lajan an. Sepandan, nou pa ka mande kounye a pou y al fè jijman moun ki vole lajan an. E m repete sa nan emisyon yon jou ansanm avè w. Nou pa bezwen sa k te pase an 1904. Procès de la consolidation, nèg yo fin Leconte, e kiyès ankò? Tancrède, e Vilbrun Guillaume Sam, yo vole lajan leta, epi kounye a ankò, yo jije yo, apre yo vin prezidan peyi an, tèlman bagay la te pase mal. Nou konprann sa. Mwen jodi an, ansanm avèk anpil moun k ap goumen anndan peyi an, gon bagay pou nou fè la a. Rapò senatoryal lan, ni rapò Kou dèkont lan, li pa konplè. Volim lajan ki gagote, nou pa wè lajan an. Men pa gen pwoblèm. Jijman ap fèt kanmenm. Pandan jijman ap fèt, y ap al chèche moun lakay yo. E nou gen 2 taktik. Yon taktik pou nou chèche lajan an, yon lòt taktik pou moun peye pou lajan yo detounen, paske se lajan ki te ka ban nou, nan chak depatman, yon inivèsite modèn, nan chak depatman, yon lopital modèn, nan chak komin, yon lekòl pwofesyonèl. Se lajan ki te kapab fè nou fè pwodiksyon nasyonal nou nan peyi an. Se lajan ki te kapab ede nou sòti nan sa n ye jodi an. Malerezman, yon gwoup moun pran kòb sa a. Jodi an, Leta nou t ap pale, leta Platon, leta Aristòt ban nou la a, menm Lafrans gen de sa l fè l. Lafrans an reta pa rapò vye leta sa a. Nou pa kwè leta sa a ke nou gen la ka pote chanjman anndan peyi a. Nou pa kwè sa. Sa vle di, nou t ap gade kòman yo pran yon moun ki sanble nou, laboujwazi. Yo pa vle vini dirèkteman pou yo pran pouvwa a, men yo pran moun ki sanble nou. Epi yo fè moun sa fè tout bagay sal yo nèt. Epi yo voye l al fè viwonn peyi, al fè, kouman yo rele l, al fè karavàn. Tande byen wi. Kisa yo fè? Yo fin mete l sou pouvwa. Yo vini avèk yon seri de vye machin. Yo rilbi lòt peyi wi ki fin kraze. Yo repare yo. Epi w tande entèl vann pou 100 milyon dola. Entèl vann pou 50 milyon dola ameriken. Yo douko yo. Yo douko yo. Nou konprann ti bagay sa yo. Y ale nan ona, yo ranmase rezèv nou kite la. Yo di Jovenel Moïse, rezèv sa ou pa ka ban nou li nan men, men mete l sou mache a n ap pran l. Yo fè Jovenel Moïse mete ti rezèv nou te gen anndan peyi an sou mache a. Yo rekipere l sou baz pou n desann, pou n kraze dola. Poutan, se te pou yo te ranmase kòb peyi a. Natirèlman. Jodi a, pa gen anyen k ret ankò pèp ayisyen. Yo di m voye Latibonit pa plante diri vre non. Tande, yo di misye, al Latibonit, pale avè yo. Men pa gen pwodiksyon diri ki pral fèt vre. E sa k fè nou, nou konprann, fò nou gen yon lòt Leta. E pou nou gen yon lòt Leta, Ou wè sa k ap pase la, senatè? Toutan y ap goumen pou sistèm nan kenbe. Natirèlman. Toutan y ap kenbe Jovenel Moïse. Men veye nèg ki bezwen al nan eleksyon a sistèm nan. Egzakteman. Dechoukaj la pral pi grav. Ou wè dechoukaj la? Ah, wi. M konnen lè m fin pale la, w pral di m o jij la ap preche dechoukaj. Non, la revolisyon, se sa. E pa mwen ki di l non. Ok? Pa gen lòt chwa. Tande byen. Revolisyon. Toutan yo rete, y ap kenbe sistèm nan. Semèn sa yo, m wè diplomat yo, yo pran Ayiti pou chwal batay yo. Yo tèlman renmen Ayiti, nou wè y ap monte, nou wè y ap desann, y ap rankontre avèk moun, y ap rankontre avèk, y ap vire. M ba w garanti, toutan y ap pèsiste. Senatè Parent, n ap ba w yon ti pizza, wi. Pran yon ti pizza pou senatè a pran pou li. Ok, toutan y ap pèsiste pou sistèm nan rete la, m ba w garanti, dechoukaj la pral vin pi fò. Si moun kwè jodi a, yo ka pwoteje sistèm nan atravè Jovenel Moïse, yo twonpe. Paske bagay la rive nan limit li. Non, rive nan limit li. E sa k fè nou, Jean Monard, semèn k ap vini la yo, nou tande te gen anpil pale sou kesyon dokiman ki sòti. M tande tout kouch. M tande rasin kan pèp lan. Li pa twò sou tab la non. E non, non. L a pral reponn sa. Ok, m ap reponn sa. Li te pale de sa. Ok. M konnen w p ap la nan bagay konsa. Non, non, atansyon, atansyon Alfredo, atansyon Alfredo. Non, senatè Jean Charles p ap janm nan bagay sa. Atansyon. Non, li gen pwòp dokiman pa l. Non, non, pa pale Sinal. Sinal pa pale nan sa. Atansyon, atansyon. Dosye dokiman sa pa pran lapawòl piblik. Alfredo, Alfredo, ban m rezoud yon pwoblèm. Kòlèg Jean Charles ka pale, men senatè, depite Sinal p ap pran lapawòl piblik sou dosye sa, paske fanmi an klase. Yon sèl dokiman. Non, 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 pa, pa fè sa. Kite, kite, se mwen. Non, non, Pacha pale de sa. Tande. Non, pa konn sa m di w pou w ap eksite la. Non, mwen pa kapab ap eksite. Ou pa ka ap eksite. Non, men. Monchè, se m bat bravo pou dokiman an, papa. Bèl bagay. Yon sèl dokiman k gen la. Ann ale, ann ale, ann ale. Jodi an. Anel, ou konnen gen yon sektè. Yon sèl dokiman k gen. Yon pati k Yo mèt pale, menm bay gade. Gen tan pou te pale. Paske jodi an m ta swete emisyon sa a, li oryante peyi a, sa k ap vini nan jou k ap vini la yo. Poukisa? Nou vle fè yon aranjman oubyen nou vle akòde vyolon nou, swa avèk Fanmi Lavalas ki gen opinyon yo, swa avèk Rasin Kan Pèp lan. Kamarad Chavannes Jean Baptiste m te pale avè l li gen opinyon l, men nou menm ki anndan fòp, nou vle ranje bagay la avèk tout moun. Kamarad Petro Challenger yo, nou vle ranje koze nou. Poukisa? Depi yo ba w lidèchip la, l ap bon. Tande, Men fò yo ba ou l. Fò yo aksepte se ou k pou mennen l. Yo p ap aksepte se ou k mennen l. Yo p ap aksepte se ou k mennen l, Senatè Jean Charles. Ou pral pale, wi, pase. Se vre, ou pral pale, ou pral pale. Tande byen, tande byen. Jean Mona, Jean Mona tande. A chak fwa nou vini pou nou jwenn yon solisyon, yo di gen divizyon. Yo di pa gen altènativ. Ok? Nou pitit Desalin, anndan fòm, nou ekri sektè demokratik. Nou ekri Fanmi Lavalas. Nou ekri OPL. E sa ki biza, nan de premyè reyinyon yo, Fanmi Lavalas te prezan, wi, Jean Monard. Wi. Oh! Wi. Nan de premyè reyinyon yo. Ah, monchè. Se yon nouvèl w ap bay la. Fanmi Lavalas te prezan. Non, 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 non. Yo te la. Yo te la nan de premyè reyinyon yo. Yo te la. Ok. Yo gen dezakò yo, men yo te la. Yo te gen dezakò yo. Jean Mo, gon depite fanmi an la, ki te la. Non, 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 mwen pale, tande, tande. Mwen pa la reprezantan yo. Se w ap manje pizza, men fò w pale. Alfredo, w ap itilize yon taktik pou kraze emisyon an. Non, m p ap kraze l, m p ap kraze l. Non, men si w bezwen yon ti presizyon sou sa, Claude Roumain te la pou Fanmi Lavalas. Natirèlman, l gen dezakò, li te toujou gen dezakò a sou afè Kou kasasyon an, men Claude Roumain te nan premye. Paske m tande de pèsonalite, m tande Pachavòp, m tande Pachavòp. Claude te bezwen entèvni yè. Non, m tande Pachavòp, e m tande. Kè l fè koudeta w pale ke w tande Pachavòp, lè Pachavòp. Non, m tande l. Se yon vwa otorize. Nou di n p ap fè koudeta. Nou ap ret nan konstitisyon. An n pa di l fò konsa. Nou p ap fè koudeta. Jean Mona, Jean Mona, Jean Mona tande byen. Pawòl Leta a, rasin gran pèp la. Nou se yon moun de goch. Men m pa wè mwayen. Pou n antre anndan Palè Nasyonal pou n enstale yon jant ki gen plizyè moun ladan l. Wi. Kòm nou menm pèp ayisyen an de bra balanse ap manifeste. E pou gen yon rekonesans entènasyonal. Non. N ap chèche. Pouvwa a gen sa. N ap chèche. Tande. N ap chèche yon fòmil. Kòman itilize l la? Pa fè sa. Oh! itilize Moïse. N ap chèche yon fòmil pou n sòti. Nan nèg ki pi kòrèk wi nan opozisyon an. Jean Monard. Alfredo sa w ap fè a pa sanble. Non, li kòrèk. Fò w kite l pale, w ap pral pale, w ap pral pale. M toujou di l piblik. Kite l pale, Alfredo. M pa vle w ap fè sa w ap fè a. Kite l pale. Non. M tande nou panse pwoblèm Leta a. M tande rasin gran pèp la. Nou menm ki bò nou vle ale, Jean Monard? M pa gen diferans avèk kanmarad rasin gran pèp yo. Nou menm nou se moun de goch, men jodi an, Lè w fè, lè w pral, lè w pral pran yon desizyon politik, yon desizyon ekonomik, gen 3 bagay. M te di nan emisyon lòt jou, gen tanporalite, gen aplikasyon, gen konsepsyon. Nou gade letan, nou wè otomatikman divizyon an rete, l ap favorize entènasyonal la, ki kache dèyè yon bagay divizyon, nou te kwè il fo ke nou bay yon altènativ. Jean-Mo, ou pèmèt mwen pwomosyon, prezidan. E, ban m yon mosyon, e nan sa ou ye a menm. Sitou nan, m tande ou fè plizyè deklarasyon piblik. Ou di ke nan konstitisyon an, ou ale pou al nan lakou kasasyon paske vèsyon kreyòl la pa t amande. E vous étiez sénateur au moment de l'amendement. Exactement. E poukisa n pa t amande l? Mèsi, bon m reponn. Atansyon wi. Non men la nou kite deba n al nan lòt. Non. Ok, ok. W a reponn aprè. Erezman. Li pa t amande. Erezman li pa t amande. Donk li an vigè. Paske konstitisyon an di klèman, menm si ou amande yonn nan vèsyon yo, swa fransèz oubyen kreyòl, se pa amande vèsyon fransèz la pou tradui nan kreyòl non, fò amande tou lè de. Erezman, nou te genyen pyon sa a. Donk nou gen 2 konstitisyon la. Non, non, ban m pale avè w klè. Egzakteman. Jodi a nou pa pral rantre nan lojik sa a, se ke te gen Nou pa gen 2, nou gon sèl e kreyòl la, lòt la se yon fo. Ok, ok, tande byen wi. Non, e sou li. Lòt la se yon fo. Ok, ok. E sou sa, wi, senatè a t al kandida. Non, non. La vèsyon amande, e sou li ou te kandida. Ok, non, e pa sou li. Non, lè a l te bon. Se pandan m senatè, te genyen amannman ki fèt. Wi. Koulye a, erezman yo te amande vèsyon fransèz lan, se pa tradui vèsyon fransèz lan an kreyòl. M dakò avè w, Alfredo. E jodi an. Ou pa dakò avè m? Non, m dakò avè w. Ok. Non. Ann ale. Pa gen, pa ka gen 2 konstitisyon. Pa ka gen 2 konstitisyon. M pa di gen 2 konstitisyon. Non, mwen menm, m panse, m panse reyalite a se ke n ap chèche yon solisyon ki petèt pi pwòch. Men m pa dakò nou di solisyon kasasyon an se vèsyon kreyòl. Non, non. N ap chèche yon solisyon semi-konstitisyonèl. Paske si w ap pèdi entènasyonal, w ap gon alye, w ap pèdi yon gwo alye kòm entènasyonal. Paske yo akwoche nan, yo akwoche, yo akwoche, yo akwoche nan enstitisyon yo. Alfredo, ou pa ka fè sa. Kite nou pale. Koulye a Jean Monard. Pwoblèm m bezwen rezoud e atravè emisyon sa a, Lè nou di nou pral nan kou kasasyon, se pa afè Jean Monard. Men lè nou di tou nou pral mete yon jan, tèlman pral gen divizyon, diskisyon, sa pral retade nou. Kounye a nou di, ann kenbe kou kasasyon an, nou genyen yon premye minis, e pa sèlman nou pral pran l nan moun ki nan opozisyon aktiv, nou pa nan sa. Nou pral pran yon moun, yon sitwayen responsab, ki gen kapasite, ki pa enplike nan bagay sal peyi a, epi nou mete l kòm premye minis. Tande byen peyi a. Kounye a. Kèlkeswa kan an, sa vote a konfizyon. Li pa ka nan kale tèt, kale tèt se vòlè. Non, li pa. Li pa ka nan kale tèt. Jean Mona konnen byen, Jean Mona, tande Jean Mona. Kounye a Jean Mona, kote nou pral goumen pou chanjman peyi a, pa rapò pwoblèm leta ap poze a, Se anndan Eta Jenero oubyen Konferans Nasyonal Souvrèn nan. Wi. Pa egzanp, semèn k ap vini, nou gentan prevwa kòman nou pral rezoud sa. Tout goumen ki pral gen yo, tout vizyon yon moun gen kòm lidè politik, kòm pati politik, se atravè Konferans Nasyonal Souvrèn nan oubyen sa nou rele Eta Jenero an. Sa vle di kisa pou nou? Peyi an kraze. Leta sa a pa ka reponn a lansanm pwoblèm k ap wonjè nou la yo jodi an. E nan. Pa kont, nou gon seri de tematik nou nou pral pwopoze oubyen nou pral kòmanse travay sou yo jodi a anndan peyi a. Pa egzanp, nou nan venteyinyèm syèk. Nou nan diplomasi jodi a, lè w ap pale, gen de bagay fò w wè yo, fò w gade yo. E sa k fè nou di, nou anndan Sa n rele Konferans Nasyonal Souvrèn oubyen diplomasi an, nou pral pale de yon seri de tematik tankou, Nouveau paradigme de la diplomatie haïtienne. Se yon fason pou n repanse diplomasi a. Se vre, nou gen yon diplomasi ki la, men l pa reponn a sa n ap atann, a sa mond lan ye jodi a. Jodi a nou nan teknoloji, nou nan mache komen, Nou nan sa n rele zam nikleyè, nou nan tout kalite pwoblèm. E sa k fè, fò n repanse diplomasi nou. Dezyèmman, nou vle vin avèk yon lòt lekòl. Yon lekòl ki pral ban nou yon lòt sitwayen. E an menm tan tou, ki pral eseye ede nou avanse nan mond sa ki la a. Nan teknoloji. Nan teknoloji. Ok. Jodi a, ann pran anje ekonomik yo. Se vre nou nan venteyenyèm syèk, men fò n gen yon ekonomi ki panche sou pwodiksyon nasyonal, mache, kreyasyon danplwa, e tout bagay sa yo, epi tou kwasans. Men jodi a ekonomi nou genyen an, nou nan OMC. Ok? Nou nan OMC. Ou pa ka achte yon mamit diri mi OMC, OMC pa pèmèt ou, kòm Leta, antre nan ekonomi an. Nou fò n prevwa nan eta jenero an, ki fòm ekonomi nou pral met an plas. Èske se yon ekonomi miks? Ou pran nou pral kenbe menm sistèm kapitalis lan ki ban nou yon ekonomi ki favorize 5 pousan moun sèlman, epi nou menm nou tout peyi an nèt, pèp ayisyen an gwo moso, se kawotchou n ap ranje, machin pou gran nèg, n ap vann kat telefòn, epi kisa ankò, n ap fè grenn kou nan lise, epi gen nan nou ki depite, depite senatè, n ap goumen pou yo. Fò n repanse ekonomi peyi nou. E tou, nou di nou menm klas mwayèn, Refè atelye nou yo tou. Refè atelye nou yo. Egzakteman! Fò n antre nan ekonomi peyi an. Se anndan eta jidwa pou n al poze pwoblèm sa yo. Apre sa, nou genyen tou yon nouvèl Leta ki pral ban nou plizyè dimansyon, atribi, estrikti enstitisyonèl, piramid Leta a e metòd de gouvènans. Ladan l, pwoblèm teritoryalite yo, sekirite, kolektivite, ibanism, anviwònman. Nou pral tou poze pwoblèm sante piblik, asistans sosyal epi defans. Jodi an nou klè sou sa. Se atravè Eta Jenero an oubyen sa n rele Konferans Nasyonal Souvrèn nan, se la nou pral redefini wòl dyaspora anndan peyi an, pwoblèm doub nasyonalite, Tout sa yo, nou prevwa, ki ka ede nou, pati politik yo, se la pou n al fè ide nou pase, pou n vin avèk lòt bagay, pou n gen yon Ayiti tou nèf. Nou pa bezwen fè gè otou de kesyon kou de kasasyon, sa se yon gè initil. Nou pa bezwen fè gè sou kesyon premye minis, ann al mennen batay pou peyi an anndan Konferans Nasyonal Souvrèn nan oubyen Eta Jenero a. Se la tout pwoblèm nan ye e se la nou vle rive. Se vre nou rekonèt fòk gen, nou te pale de Konsèy Deta, bon nou fè konsesyon. Nou pa pale de Konsèy Deta, kounye a nou pale de Otorite Nasyonal de Tranzisyon. Answit. ONT. Non. Wi se sa, se sa. Tande byen. ONT. ONT. Ok. Jodi a non. Gon moun ki di ANT. ANT. ANT, se sa. ANT. Non, non. ANT. Kounye a Jean Mona. Ou wè la nou rive la Jean Mona. Konsèy Nasyonal de Tranzisyon. Se son lit initil antre nou, nou tout n ap, se dirijan nou ye, epi nou bloke otou de yon kesyon, kou kasasyon, yon jan. Sa se, sa se bobin. Veritab batay pou nou mennen an. Detay. Se detay. Se detay. Ok, se detay. Vrèman. Non, se detay. Apre sa, Jean Mona. Nou menm nan k ap pale. Nou te di, nou te pwopoze 10 ministè. Apre negosyasyon, moun yo di se 14, bon nou dakò. E 7 ministè pou nou bezwen. Ok, nou pa fè gè sou sa. Nou pa fè gè sou sa. Wi, m dakò. Apre sa, m dakò avèk. Leta, fò pèp ayisyen konnen, se nan eta jeneral tou, nou pral poze pwoblèm konstitisyon. Epi nou di, rezolisyon ki pral sòti anndan eta jeneral oubyen nan konferans nasyonal souvrèn nan, li pral enpozab o tyès. Epi fè LONA tounen yon bagay nan BNC. On bank pou klas mwayèn. Nan BNC, nan BNC. Pou kredi an pa lese sèlman nan men Fè tounen yon pwojè nan BNC, konsa rele. Nou p ap genyen 30 senatè ankò. Nou pa bezwen 30 senatè. Nou pa bezwen tout bagay sa monchè. On senatè pa depatman, on senatè dyaspora fè 11. Nou mèt fèmen sena menm. Nou pa bezwen 118 depite. Nou pa bezwen 118 depite. Epi tou nou pral rezoud pwoblèm. Nou mèt fèmen sena wi. Nou pral rezoud pwoblèm. Nou pral rezoud pwoblèm CEP. Kòman pou n gon CEP ki granmoun? Pou se pa etranje ki di nou fè a dwat, fè a goch. Nou pa bezwen tou on polis. On polis ki gen yon moun ki prezidan oubyen ki chèf gouvènman, li gon lòt polis akote. Nou bezwen rezoud tout pwoblèm sa yo. Nou bezwen yon lame kanmenm. Nou bezwen yon, nou pral poze pwoblèm lame. Lame de 100 000 òm. Ki lame nou genyen? Èske nou pral gon lame Jean-Jacques Dessalines oubyen nou pral gen menm lame? Pa lame, non, pa lame klasik, non. Klè. On lame revolisyonè. Wi, lame revolisyonè. Ok, sa vle di nou klè. Lame travayè. Ok. Wi. Nou vle peyi an. ban nou garanti sa a. Nou menm dirijan yo, nou pa gen dwa pou n pran tan, pou n ap dòmi, pou n ap divize nan mitan nou. Fò ke nou genyen yon konsyans de sitiyasyon ekonomik, sitiyasyon politik, sitiyasyon sosyal, sitiyasyon anviwònmantal ki la a, pou n konsyan, jèn nou yo ki vin fè etid yo, se Chili yo prale. Se lòt kote yo prale. Nou pa ka rive nan sitiyasyon sa a. Nou pa ka rive, jèn nan fin fè etid li, l ap vann kat telefòn. Gen anpil jèn k ap vann kò yo sou Dèlma a. Jèn fi, jèn gason. E pa sèlman jèn fi, jèn gason tou wi. Pou konbyen kòb? 150 goud, 200 goud. Jodi an. E yo frekan yo anga. Jodi an, fò n gen moun ki gen ren, ki di, nou pral nan Latibonit. Fò gen moun ki gen ren, ki di, nou pral retounen avèk gwo enstitisyon tankou minotri, tankou kominikasyon nou, nou pa ka bay etranje li. Natirèlman kote nou pa ka bay etranje kominikasyon nou. Tout pò yo ap di yo tande l wi. Ok, nou pa ka bay etranje nou, etranje yo, kominikasyon nou. Diesel vini l pran. Ou twò long, ou twò long. Li pran Teleco. Kiyès ankò? Kiyès ankò? Nou klè. E sou gouvènman senatè a, e Teleco ale. Jodi a nou klè, il fò ke gen moun ki gen kouraj pou nou di pèp ayisyen an, nou fatige, nou bouke avèk leta sa a. Jodi a, leta a kraze, men nou pa genyen pou n pesimis. Gon peyi ki te rele Rwanda. Li te pi mal pase nou. Li toujou Rwanda. Ok? Ok? Li te pi mal alepòk Rwanda te la. Li te pi mal pase nou. Sa gen 10 an, sa gen 12 an. Men anndan asansè wi, tèlman yo te mal. Yo te mete anndan asansè pa pipi la. Sa di moun ki tèlman yo te mal wi. Sivilizasyon yo. Tèlman yo te mal wi. Ebyen, yo te ekri anndan asansè lè w ap monte. Pa pipi la. Yo te konn pipi anndan asansè. Ebyen jodi a. Sa k pase? Rwanda vini yon egzanp pou mond lan. Senatè, Nou menm. Rwanda a pa bon non. Ka Rwanda pi konplike ke sa anpil moun panse si w ap gade foto. Paske ka Rwanda, si w pa lye l a eksplwatasyon k ap fèt nan min Kongo yo, ou p ap konprann sa k ap fèt Rwanda. Dayè, militan kongolè revolisyonè yo, yo trè kritik dayè, gen anpil dokiman m ka pase avè w, paske devlopman Rwanda, se nan eksplwatasyon timoun o Kongo l ap fèt. Sa vle di Rwanda, yo, enperyalis la, patikilyèman la famiy Clinton, yo fè l tounen yon plak tounant nan rejyon an, kote eksplwatasyon min k ap fèt nan rejyon an, yo fè l tounen yon espas stab, antre gimè, pou fè l. Sa vle di, si w pa gade sa k ap fèt nan Kongo, Kongo, se de eksplwatasyon terib, se timoun 7, 8 an. Donk, li enpòtan ke nou fèmen je sou sa. Li enpòtan, li enpòtan ke nou fèmen je sou sa. Pa dakò, pou de fèt. Sa w di a tou, li sou defann, sa w di a tou se rezon. Rwanda jodi a, li menm se yon peyi ki, pa rapò a mond lan, pa rapò jan yo te ye, vin gen pwoblèm. Nou menm, nou pa dakò modèl. Nou dakò, wi, Chak peyi, nou menm nou gentan wè, ekoute, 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 nou menm nou gentan wè ki kote nou ye, ki kote nou pral mennen peyi nou, sa nou te vle di maten an, nou vle pale avèk entènasyonal la, pou nou di yo nou pran desten nou an men sèt fwa si. Jamo. Ou wè jodi a batay ki gen la a, nou p ap dakò sa k te fèt an 1986, nou p ap dakò sa k te fèt an 2003, 2004, kote ke laboujwazi vin rekipere on mouvman k ap fèt, epi pou yo toujou kenbe menm sistèm nan. Donk fò nou pa mande yo pou yo vin pran Jovenel pou nou non. E nou k pou jete Jovenel. Jodi a nou n ap goumen, e sa k fè nou menm, nou pa mande laboujwazi finanse mouvman pou nou. Nou pa mande anbasad. Sèl bagay pèp ayisyen. Kiyès? Ou menm? Tout rankont k ap fèt yo. Ou menm, pale nan non w. Nou pa prezan. Pale nan non w, senatè Jean Charles. Tande byen, m ap pale jodi an nan non w. Nan non pitit Desalin. Ah bon, ok. Pèp ayisyen, nou pa prezan nan rankont k ap fèt anndan anbasad yo. Tande byen wi. Non, nou wè sa. Nou pa prezan nan delegasyon ki vini. Ou konn poukisa? M pa wè foto. Non, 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 Moïse, moun ka al nan nenpòt reyinyon. Tande, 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 tande. Ban m pale avè w, ban m pale avè w. Non. La position de pitit Dessalines. Il a le droit. Non, l okipe Alfredo k ap pwovoke l pou ale nan menm sans lan. Alfredo ap pwovoke w pou ale nan sans lan. Li nan menm bò avè w, m kont li la, a pozisyon la. Mwen menm m kont li. Mande l si m kont li. Non men, bon, ekoute, ekoute, ou gen dwa gon dezakò sou yon bagay. Sa pa vle di w kont li. Tab la la, n pa antann nou. Sepandan, sepandan. L ap eksprime la. konstrikisyon de Pitit Desalin la, se dwa. Sa vle di, Pwogram Pitit Desalin nan. A chak fwa peyi nou an danje. Pa gade nou. Se entènasyonal la ki vin enpoze nou. Sèt fwa si, nou boude tout rankont, nou pa pran kontak avèk yo, pou n pran desten nou an men. E nou vle rasire peyi an. Ke moun ki lòt bò, ke sa ki lòt bò, nou konnen gen anpil Ayisyen ki lòt bò, ki ta swete vin viv isi. Men yo bezwen sekirite, yo bezwen vin envesti nan peyi an, yo bezwen dwa yo nan ekonomi peyi an, yo bezwen dwa yo nan sa n rele politik peyi an. Nou bare yo. 5 pousan moun bare yo. Se pa nou non. 5 pousan moun bare yo. Nou bezwen fin ak bagay sa yo. Epi tou, nou bezwen se lalwa k pou bousòl nou. Men fò nou gen yon lwa ki fò. E pa lwa, e pa jistis ki la a. Nou gen yon seri de lwa ki date depi 1835. Non, nou pa nan sa. Nou vle pran desten nou an men. E pou sa maten an. Pou yo jije vòlè Paul nan kreyòl tou wi. Egzakteman. Jodi an, nou vin la maten an, nan emisyon Ranmase, pou peyi an pa genyen dout, pou yo dezespere, okontrè, militan politik, moun ki a distans k ap sipòte mobilizasyon yo, nou menm ki gen soulye chire yo, nou menm lidè politik yo, ann pa divize antre nou. An avan pou la revolisyon! An avan! Paske, se pou n konnen byen, se pou n konnen byen, chak fwa gon peyi ki an danje, fòk gon gwoup sitwayen. Fò w tande seke Pòtoprens la, li dat pou tout moun vin Pòtoprens. Nou pa bezwen fè manifestasyon chak ti kwen, chak ti kwen. Fòk.